Bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Bon. Gen lontan mwen pa vini avèk yon ti videyo pou nou. Sa k fè sa? Paske nan semèn ki te pase yo, mwen te vrèman tris. Mwen te vrèman tris. Sa ki koz mwen te vrèman tris la? Bon. Avan m kòmanse, m ap di nou tout mèsi ki abone avèk chanèl la. Paske ou pran anpil tan pou fè sa, se paske ou renmen mwen. Bon. M p ap janm ka fin di w mèsi paske se yon bèl bagay, ok. M wè ou renmen m e ou demontre m sa tou. Mwen di w mèsi anpil pou tout moun ki fè kòmantè yo tou. M ap di nou tout mèsi paske ou pran anpil tan pou fè sa. Bon kòmantè, move kòmantè. Bon, pou mwen menm, yo nou tout bon, ok? M di nou mèsi depi w fè kòmantè. M pa bezwen konnen. Kit li te bon, kit li te move. M ap di w mèsi pou sa, ok? Bon. Pou m kòmanse, sa ki fè mwen te vrèman tris nan semèn ki te pase yo, pa rapò avèk yon videyo mwen te fè. Bon, videyo sa te gen anpil pale anpil ladan l. Mwen te vrèman, vrèman, vrèman tris. Bon. Pou koulye a, mwen vin di nou tout ki te gade videyo sa a, m ap mande nou padon. Paske, pou le moman kounye a la, mwen fè yon ti kanpe nan tout sa m t ap fè nan legliz la, nan gwoup koral mwen ye, yo mete m fè yon ti kanpe pa rapò avèk videyo a. Paske m gen plizyè videyo, m ap raple nou ki videyo ki mete m tris anpil la. Se videyo mwen te fè yon prank sou mari m nan, kote mwen t ap di l mwen te anvi li. Aprè sa, aprè videyo sa, te gen anpil pale anpil ki te fèt. Yo te rele m, yo te chita pale avèk mwen. Bon, yo te di m videyo a pa t, li pa t ka nan sosyete, ok? Pou mwen menm, se sa l ye, ok? Se sa l ye. M p ap di nou li pa sa, bon, se sa l ye. Men mwen menm, mwen te wè yon bagay ki pa t bon nan videyo a pa rapò avèk abiman mwen, jan m te konpòte m. Lè m di sa, lè yo vin rele m yo pale avè m, mwen di yo mwen te wè sa k pa t bon an, men yo menm, se pa sa yo te wè dabò. Yo te di m se tout videyo a ki pa t prezantab ditou. Ok? Bon. Mwen te siprime videyo a sou paj la. Moun ki te wè videyo a, ou te gentan wè l, men pou le moman kounye a, ou p ap wè videyo ankò, paske mwen te siprime li, ou p ap ka gade videyo sa ankò. Men apre m te fin fè videyo a, mwen te di, ou kwè m ap poste l, mwen te di, ou kwè m p ap poste l, bon, mwen t ap panse. Men, lè m vin gade, m wè videyo a se yon vrèman bèl videyo li ye, mwen di m kapab poste videyo sa yo. Moun yo ap renmen l, fanatik yo ap renmen l, paske ou konnen fò w travay pou fanatik yo tou, ok? Men, an premye man, fò w bay Bondye plas la nan lavi w pou fè sa k ap fè Bondye plezi, ok? Bon, pou chak moun ki te gade videyo sa, m ap mande nou padon. Silvouplè pa jije m, paske m konnen Ayisyen renmen jije moun, se sèl sa yo fè, yo jije w. Mwen menm, m gentan pran konsyans deja. M gentan mande Bondye padon, paske m santi m tris anpil, paske mwen se yon manm dakèy nan legliz la. Pou le moman kounye a la, yo mete m fè yon ti kanpe, m pa ka fè sa ankò. M p ap ka chante nan gwoup la. Bon. M vrèman tris paske se yon travay mwen renmen anpil, paske mwen renmen travay pou Bondye. M pa renmen lè m al legliz la, m chita nan yon ti kwen. Paske mwen renmen travay, ok? Se sa. Paske chak moun Bondye rele, dabò depi w al legliz, ou pa sipoze al chita nan yon kwen. Ou sipoze chache yon travay pou fè. Menm lè w te ba, bon, bale legliz la li pi bon ke tout lòt travay. Paske w ap pran benediksyon nan sa, w ap jwenn anpil benediksyon. Ok? Mwen vrèman tris jiska prezan. Paske m poko retounen nan plas mwen, mwen vrèman tris. Lè yo mete m nan plas mwen ankò, m ap retounen pou m kapab di nou. M vrèman tris nan moman sa, ok. Nou konnen m se yon moun ki vrèman renmen ri, bon, prèske m pa. Ah, Jezi, m vrèman tris, ok. Ou menm ki pral gade videyo sa, sa m ap di w? M ap di w pou pataje videyo a pou mwen, silvouplè. Pou chak grenn moun ki te gade videyo mwen te fè an, pou yo kapab wè ke mwen mande yo padon pa rapò avèk videyo a, pa rapò avèk plas mwen. Videyo sa a pa yon videyo pou m te fè, paske mwen se yon kretyèn, paske mwen gen yon plas m ap jere nan legliz kote m mache. Mwen mande nou tout padon dabò avèk videyo sa a mwen te fè a, ok, pa rapò avèk videyo sa a mwen te fè, eskize. Bon, pa jije m, pa jije m, pa jije m, pa jije m, mwen mande nou padon ankò. Ou menm ki se yon, ou menm tankou moun legliz la k ap gade videyo sa a, mwen mande ou padon poutèt videyo mwen te fè a. Bon, m ap mande tout moun padon ki te wè videyo a, ki pa t renmen videyo a, mwen mande nou padon ankò. Nou padone m, se pa fòt mwen. M pa konnen, ou konnen. M pa konnen. Jiska prezan, m pa konnen ki sa k fè m te fè videyo a. Men pou mwen menm, m te panse l pa t ap yon bagay ki t ap vrèman deranje moun, se sa k fè m te fè l, men lè m fin fè videyo a, mwen sezi, mwen vin wè l deranje anpil moun, mwen vin wè anpil moun pa kontan de videyo mwen te fè a pa rapò avèk plas mwen, men m ap mande nou padon, m ap mande nou eskiz, m ap mande pou nou padone mwen, pa jije m. Nou pa, tankou pa kenbe videyo m te fè a nan tèt nou pou nou kapab jije m. Men, sèl sa m mande pou nou kenbe nan tèt nou, padon m vin mande nou jodi a sèlman. Se padon m vin mande nou, m mande nou eskiz, eskize m anpil pa rapò avèk videyo mwen te fè a. N ap toujou jwenn videyo sou chanèl la, men m p ap fè fòm de videyo sa ankò, ok. Ou menm ki pral gade videyo sa, ok, m ap di ou mèsi. Ou menm ki pral pataje, m ap di ou mèsi dabò, paske w ap pran tan pou fè sa. Bon, m p ap pale anpil non, nou konnen m tris. Ou menm k ap fè kòmantè tou, m di ou mèsi, ok. Sèlman pataje videyo a pou tout moun ka wè l. Pou yo kapab wè eskiz mwen, mwen vin prezante devan tout moun ki te gade videyo a, paske m vrèman tris. M vrèman, m vrèman, m vrèman tris. M vrèman tris. M pa ka tann pou yo mete m nan plas kote m ap jere nan legliz la, paske m renmen travay. M redi sa ankò, m renmen travay anpil, anpil, anpil. M pa renmen lè m al legliz la, m chita nan yon ti kwen ditou. Ha, se sa m te vin di nou jodi a, se padon m te vin mande nou. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Ou menm ki ta renmen pou m fè lòt videyo, ou kapab di m ki videyo pou m fè. Ok, ou kapab ban m yon ide tou. Ou konprann, ou kapab ban m yon ide, tout sa. Paske se pou nou m ap fè l, ou konprann. Se pou nou, m pa renmen si m fè yon bagay. Fò, an premye, fò l fè Bondye plezi, men se konsa tou, ou menm ki pral gade videyo a, fòk ou jwenn anpil bagay ladan l, ou konprann, se konsa. Mwen renmen fè videyo, ok? Si w ap pran tan pou gade yon videyo, fò w kapab jwenn anpil, anpil bagay ladan l, ok? Kapab jwenn anpil leson. Se sa, ok. Bon, m ap di nou bye, pase yon bòn sware avèk Jezi. Ok, mwen renmen nou anpil. Bye.